Diskou prezidan Titid la nan senkyèm seremoni de gradyasyon an, sa di prezidan Titid touche yon pwen ke yon pakèt lòt moun pa janm touche. Paske lè y ap pale de peyi a, de mal, kòmsi prezidan Aristide sibi, yo pale de 91, yo pa janm pale de 2004. Ane sa prezidan Aristide touche 2004. Li di ensekirite, tout sa k ap rive nan peyi sa a, a di ke si pa t gen kidnapin 2004 la, peyi a pa t ap rive kote li ye la. Prezidan Aristide fè diferan, fè nou konprann lè yon moun entelijan avèk lè w entelijan. Entelijan, lè w ap pran pòz entelijan kankou moun GNBis yo, PHTKis yo, makoutis yo, SDPis yo, yo konnen yo entelijan. Yo pa entelijan, yo entelijan. Moun sa yo te dèryè bawo. Lè prezidan Aristide di l envesti nan moun, tout moun se moun, paske tout moun dwe viv tankou moun, li pwouve l. Paske w ap gade pou wè, prezidan Aristide tèlman kwè nan edikasyon, gade yon bèl inivèsite ke l mete. Gade yon, li kwè nan sante, gade yon lopital. La lopital Lapè an 2003, li te mete l la avèk yon bèl laboratwa ke nou te menm sèlman te gen nan Karayib la. Jounen jodi a mete yon lopital pou pèp la ka jwenn swen de sante. Prezidan Titid, nan diskou prezidan Titid la, m te tèlman emu, tèlman touche, paske prezidan Titid manyen tout pwen yo nèt, paske li menm li fè nouvèl, li enfòme epi l gade peyi l. Epi gon bagay prezidan Aristide di, ke l renmen peyi l, pwen. M damou peyi m, pwen a la liy, mwen fou pou, m ap mouri pou peyi m, pwen final. Sa di ke l montre se yon vrè nasyonalis. Li se yon nèg ki nasyonalis tout bon vre nan nanm. Prezidan pa t gen koperativ. Paske si prezidan di sa l genyen, gen non l ladan l. Li gen Fondasyon Doktè Aristide pou la demokrasi. Li gen UNIFA, Doktè Aristide pou la demokrasi. Li gen lopital Aristide pou la demokrasi. Li pa t gen koperativ. Prezidan Aristide, se sektè prive a, sektè bankè la, avèk prezidan GNBis yo ki detwi koperativ. Paske le Kanada ki devlope la, se gras a koperativ. M ap di Guy Philippe, m ap di Guy Philippe, se yon vòlè, se yon asasen w ye. Yo te itilize w an 2004, yon GNB, pou te tiye moun. Ou te tiye yon komisè Okap. Ou tiye yon pakèt bann moun nan konntenè. Sa di se yon asasen kriminèl ou ye. Pa lonmen prezidan Aristide. Paske se pa kriminèl menm jan avè w. Paske si prezidan Aristide te kriminèl, m kwè ke kolon an pran l 2 fwa, li t ap dèyè bawo menm jan avè w. Pa lonmen prezidan Aristide. M ap di Guilercé Delva, an 2000, lè Jean Do mouri a, prezidan Aristide pa t o pouvwa. Se matlo René Garcia pral te o pouvwa. Pa lonmen prezidan Aristide nan lanmò Jean Do. Jean Do se jounalis mas la l te ye. Ou pa pati peyizan l te pran, li te pran, sa di pou m montre w, pa lonmen prezidan Aristide. Lè ke n ap fè jan de bagay sa yo, pou nou ka konnen n ka detwi l, nou ka detwi l, paske èv li yo la. Epi l gen militan la ki pou reponn nou, ban nou repons. N ap ban nou repons. Sa di ke ni Guilercé Delva, ki se yon vòlè, Guilercé Delva se yon vòlè w ye. Lè te gen siklòn Okay, Sweet Micky te ba w kòb pou al pote Okay, ou te vòlè l. Se yon vòlè w ye. Pa lonmen prezidan Aristide, paske pa gen dwèt siperyè, pa gen dwèt long. Sa di m ap di nou ke nou menm militan Fanmi Lavalas, nou kwè nan lidè nou. Paske se pi bon an. Paske si prezidan Aristide te o pouvwa toujou, si prezidan Aristide te fè 10 an manda l yo, li t ap lwen. Ou pa wè kolon an fè Preval fè 10 an manda, ou pa dwe bat bravo pou Preval, paske Preval gen menm mèt avè nou. Li gen menm chèk nan anbasad avè nou. Prezidan Aristide pa gen chèk nan anbasad, prezidan Aristide pa gen menm mèt avè nou. Prezidan Aristide se yon moun ki gade blan nan je. Ou pa gade, ou pa wè ekip Jovenel, lè y ap avèk kolon an, li bese tèt li. Ou pa wè Ariel bese tèt li, prezidan Aristide gade w nan je. Paske l gade w nan je, paske sa w ap di l la, li negosye avè w sur tab, li a negosye anba tab. Sa di tout sila yo ki entelijan yo, se dèyè bawo nou gen pou l ye, paske nouvèl Ayiti a pa lwen pou l rive.